nou tout an jeneral. Nou gen yon chanèl YouTube ki sou non Wadner Brutus. E moman priyè sa a, n ap lage videyo a sou Facebook, l ap sou YouTube nou osi. Ou menm k ap gad videyo priyè sa a, pataje l ak yon lòt fanmi, yon lòt zanmi, yon lòt frè, yon lòt sè. E si se sou YouTube la ou moute, abòne ansanm avèk nou. Chak priyè nou lage pou kapab jwenn li. Li gen pou tit, Jezi se doktè dè doktè. Jezi se doktè dè doktè. Nou pral li nan Jan 5 pou nou wè ki malad ke Jezi te geri. Le verset 2. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda, et qui a cinq portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre des malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques, qui attendaient le mouvement de l'eau. Se ke bò pisin sa, gen yon pakèt malad ki la. Malad ke nou pa ka konte. Yo tèlman anpil. Yo di nou te gen avèg la. Te gen bwate la. Te gen tout kouch de malad ki kouche la. Y ap tann lè mouvman dlo a. Nan vèsè 4 la, li di ka un ange descend de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau, et celui qui y descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quelle que fût sa maladie. Anj sa ki t ap moute desann a chak fwa dlo a ajite. Men malad ki lage kò nan pisin nan avan. Kèlkeswa malad ki lage kò l anvan, kit ou te bwate, ou te avèg, kèlkeswa malad ou te ye a. Depi w gentan desann, w ap geri. Le verset 5, Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Se ke tout lòt maladi yo, yo site yo, ki bò pisin nan. Men, vèsè 5 la vle fè nou konprann yon lòt bagay. Li di bò pisin sa a, gen yon nonm ki malad depi 38 an. Alò, depi 38 an imilyasyon, 38 an desepsyon, 38 an pa sou moun, 38 an rejte nan sosyete a. E l kouche la. E lòt yo ap desann, lòt yo ap geri, lòt yo ap desann, lòt yo ap geri. Men pa janm gen youn ki mande l kisa l pote pou vann. Men sa m vle fè w konprann, Jezi se doktè dè doktè. Le verset 7, Le malade lui, non, le verset 6, Jésus, l'ayant vu couché, et sachant qu'il était déjà malade depuis longtemps, Lui dit, veux-tu être guéri? Se ke nan pami tout malad sa yo, nan pami tout malad sa yo ke nonm ki te gen 38 an yo pa t wè a, yo te rejte nan sosyete a, 38 an de desepsyon l t ap pran. Paske kote l kouche a, mezanmi, pa janm gon moun ki mande l kisa l pot pou vann. Men l rankontre avèk Jezi, le doktè dè doktè, le gerisè. Jezi mande l, Èske w vle geri? Nou pral wè kisa li reponn nan vèsè 7 la. Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée, et pendant que je vais, un autre descend avant moi. Jezi mande l, Èske w vle geri? Li oblije ap detaye bay Jezi jan bagay la ye a. Li di, Mèt la, depi lè w wè m kouche la, a chak fwa dlo a ajite, a chak fwa anj la ap desann, mwen pa janm ka desann anvan. Lòt yo desann anvan m, paske kote m kouche a, m pa ka ni vire, ni fè agoch, ni fè adwat, e m pa gen yon moun ki te ka ede m pou n ta desann nan pisin sa a. Le verset 8, Lève-toi, Amen. Lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Amen. Se ke lè l fin detaye ba l Jezi, Jezi tande l, e Jezi wè nan pozisyon l ye a vre, bwate ap geri, nèg kokobe ap geri, kèlkeswa malad ap desann, ap desann, podyab li kouche la. Li pa janm jwenn yon moun ki ede l desann. Men m vle fè nou chak ki konprann yon bagay. Kisa m vle fè nou konprann nou chak k ap gade videyo sa? Se pa dlo a te enpòtan pou Jezi. Se pa t pisin nan, se pa lè dlo a t ap moute a desann nan te enpòtan pou Jezi. Men sa k te enpòtan pou Jezi, se malad la te enpòtan. Se ke pou moutre ou pa gen malad ke Jezi pa ka geri. Kèlkeswa sòt de maladi ou fè a, depi ou di Senyè a menm jan avèk frè non. Li te rekonèt ke li pa t gen pèsòn ki pou te jete l kote l te kouche a la. M pa konnen konbyen de fwa w ap soufri. M pa konn konbyen de fwa w ap mache kay doktè. Pafwa doktè pa ka menm revele w ki maladi ou fè a. M ap di w yon grenn bagay, m envite w doktè sa, Jezi de Nazarèt. Li ka di w pran nat ou mache. Li fè l deja e nou sot li l nan Jan 5. Nan vèsè 9 la, li di konsa, Aussitôt cet homme fut guéri, il prit son lit et marcha. A lenstan menm Jezi di l pran nat li leve l mache. Podyab 38 an la, li pa ka vire agoch, li pa ka vire adwat, 38 an, li pa jwenn yon moun ki pou jete l nan pisin nan. Jezi annik di l pran nat li, leve l mache, a lenstan menm pandan Jezi ap pale a, li pran nat li, li leve l, li mache. Doktè sa toujou la. Doktè sa toujou prè pou l vin jwenn ou sou kabann lopital la. Doktè sa toujou prè, kèlkeswa kote w malad, li mèt lakay ou, kèlkeswa kote ke w malad la. Doktè a toujou la. M vle w konprann sa. Fè doktè sa konfyans. Doktè dè doktè, Jezi de Nazarèt. Le guérisseur, Jezi de Nazarèt. Nou pral priye. Pandan ke nou pral priye pran yon pozisyon, m pa konnen si se nan machin ou ye, konekte w pandan n ap priye a. Si an vwayaj ou ye, konekte pandan ke n ap priye a. M pa konnen si se nan travay la w ye, ou gen yon inèdtan pandan ke w ap gade videyo, w ap tande l, pale avèk Bondye. M pa konnen si se vwayaje w ap vwayaje pandan w nan avyon an, kèlkeswa nan lye ke ou twouve w la, pale avèk Jezi de Nazarèt. E si gon moun se sou kabann lopital ou ye, pandan w sou kabann lopital la, w ap gade videyo a, Rele Jezi sa a, li ka di w leve, mache antre lakay ou. Pa gen anyen ki enposib avèk Bondye. Pa gen maladi ke Bondye pa ka geri, kèlkeswa fòm maladi a, kèlkeswa maladi li ye a. Paske Jezi se doktè dè doktè. Nou pral priye. Koube tèt ou. Si se lakay ou ye, rele timoun yo. Met ajenou nou priye. Kèlkeswa kote ou ye a, kèlkeswa nan lye ou twouve w la, pran yon pozisyon fò w pale avèk Bondye, kèlkeswa maladi ki ta fòme nan ou a, Bondye kapab geri l. Fè Bondye konfyans, mete konfyans ou nan Bondye, aji. Lè w met konfyans ou, ou mete lafwa w nan Bondye, li aji. Ann priye ansanm. Etènèl notre Dieu, bon Papa nou ki abite w nan syèl la, ou menm ki se Alfa e Lomega, le kòmansman e lafen, pa gen tankou w e pap janm gen tankou w. Mèsi pou sa w fè pou nou, mèsi pou sa w ap kontinye fè pou nou. Nou konnen se ou menm ki doktè dè doktè, se ou menm ki gerisè, Senyè. Nan moman sa ke nou prezante devan twòn ou, chak pitit ou, chak zanmi, chak fanmi, chak frè, chak sè, kèlkeswa maladi k ap fòme, kèlkeswa maladi yo genyen, n ap mande w di mo a w te di pou frè nou te gen 38 an ki te kouche la. O Etènèl notre Dieu, geri frè nou yo, geri sè nou yo, geri fanmi ki malad yo osi Senyè. Pitit ou yo sou kabann lopital k ap soufri, pitit ou yo ki nan sewòm, pitit ou yo Senyè ki ap soufri amèman. Konnen w se doktè, konnen w konn geri. N ap mande w, Senyè, kèlkeswa malad, kèlkeswa fòm maladi a pran, kèlkeswa jan maladi a ap grandi, Senyè, geri, Senyè, geri, Senyè, geri, Papa. Gen k ap soufri, se kriye y ap kriye. Genyen Senyè, yo kouche sou kabann lopital la. Yo pa ka menm panse, y ap reflechi, èske y ap sove? Èske y ap geri? Èske y ap antre lakay yo? Nan moman sa ke n ap priye w la, Senyè, pwononse mo sa, leve w pran dat ou, leve w, mache. E si gen eta pral depanse yon lajan kay doktè, ke yo kapab aji fwa yo, ke yo kapab sezi okazyon sa a pou yo rele w e pou yo kapab libere. Etènèl notre Dieu, sove pitit ou yo, geri pitit ou yo ki malad. Geri frè nou yo, geri sè nou yo, geri kèlkeswa moun ki malad nan moman sa a, ki gen dlo nan zye, k ap kriye, k ap rele, ki pa kapab ankò. Ale, Senyè, di yon mo. Nonm nan se 38 an. Gen se yon mwa, gen se 2 semèn, gen se 1 an, gen se yon jou, men n ap mande w, Senyè, nan moman sa a ou kapab geri, ou kapab delivre, ou kapab geri, geri, Senyè, geri, geri avèg, geri bwate, Senyè. Gen moun k ap soufri, gen moun k ap soufri, men nou konnen w se doktè dè doktè. Fè nou gras, fè nou santi prezans ou. E si nou priye w, se paske nou koni nou diy. Men se nan non Jezi ki vi ki demè o syèk dè syèk la. Amèn. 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 Jezi se doktè dè doktè, le gerisè. Fè Bondye konfyans, l ap geri w. Kèlkeswa maladi a, Bondye se doktè. Kèlkeswa jan maladi a fòme, aji fwa w, pale avèk li. Di l maladi ke w genyen an egzat, l ap geri. Ke Bondye akonpanye nou, ke l avèk nou. Rete nan pye Bondye, se la ki gen lavi ki pap janm fini. Tchaw! Ke Bondye akonpanye nou.